So? Sa k ap fèt? Anfòm cheri, ou menm? M la pitit, m poze. Mwen vrèman bèl. Ki bò sa? M ap rele sou kò. M ap rele sou kò, jan w byen bèl la la. Ah, pitit, ou konnen. Fò w rele sou kò, ou pa ka rete tou sal tout lasent jounen. E ou menm? Ah, ou konnen, pitit. M ap byen pase wi. Ah, depi sou jan m wè w la pa te ka pa byen pase. Ban m di w, kòman mennaj ou jere w la menm? Ah, ki mennaj sa? Anyen l pa bay non. Ban m di w sista, lè w pale de anyen l pa bay, nan ki kontèks? Tout jan. Ni sou kabann, ni nan kay. Anyen ditou. Ah bon, mwen oblije rete a nèg sa? M ap chache yon lòt pitit. Ou pa konnen depi w fò, anvan w kite l fò w ranplase l? Ya, men, bon, kòman, m pa ka konprann, èske w sispèk li gen lòt fanm? Ah. Kote l pral jwenn lòt fanm k ap ranmase l? M ap di w pitit, antoulèka, wè nan moman sa, moun pa rete avè nèg mawozo. Depi nèg la pa ka jere w, se lage l, se revoke, ranplase imedyat. Ok? M di w konsa m ap chache yon bon jènjan, yon nèg ki gen nèg nan nèg li. Sa m gen la a, li pa ka reponn avèk sa m bezwen yo. Ebyen ok. M ap jere sa. Antoulèka, fò w pa nan griyen ansanm avè l. Ah, e ou k manman baz, m lage dosye a nan men w wi. Non, pa fè sa. Ya. Nèg mwen an, jan nèg mwen an ban m bon afeksyon, men m ta renmen pou w jwenn yon nèg konsa tou. M ap chèche yon bon grenn pou ou, epi yon nèg ki konn abiye. Bon, jan nèg mwen an konsa, m ap chèche youn pou ou. Ah, pitit. Jan w ap pale a la, genlè w pa ka ban m yon sèl grenn non, genlè e de pou ta ban mwen, l ap pi bon. Non, si sa ban m di w, m pa ka ba w de, paske m ap ba w youn avan. An avans? Wi, m ap ba w youn davans. Sa vle di, si l pa ba w sèvis jan mennaj mwen ban m sèvis lan, w ap flòch li. Ah. Pitit o, m bezwen nèg la vre wi, m bezwen l. Sa m ap pase nan kay la, m pa ka pale. Ban m di w, tankou w pa fè bon ti jès, ou pa mete tankou ti. Nèg la pa womantik ditou non. Kote w pral ak nèg sa pitit? Ah. Se la pitit ou ban m di w, ou se yon bèl timoun. Ou wè nan moman sa, moun pa pran yon nèg, moun pa pran yon nèg mawozo. Ou wè kounye a la, se nan peyi etranje w ap viv. Mwen m genlè panse nèg sa andeyò l soti. Andeyò l soti. Ban m di w, gen nèg ki sot andeyò ki gen stil wi. Li gen stil ki bò? Bwal, m a montre w gwo souri a. Pitit, ou mèt lage dosye a nan men m, m ap chèche pou ou, m ap chèche yon bon grenn pou ou. M ap tcheke w wi. Wi sista. Pa kite m konsa non. Non m pap kite w konsa. Ban m di w non. Ou poko prale? Oh, sa k pase? Byen m pa ka jwenn madanm mwen, sa k ap fèt? Hein, sa k pase? Madanm mwen pa gen minit oubyen m pa konprann? Hein? Pou jodi dimanch, bèl moman pou m ta jwenn madanm mwen la, pou nou ta al pran bwè yon ti krèm e sa, oubyen manje yon ti pizza, m pa kab jwenn madanm mwen, sa k pase menm? Oh, enben kite m rale desann pou mwen. Bonè toujou. Bon, w prale non? Sa m pral fè lakay mwen? Ebyen, fò m ale paske ou konnen depi se m pral travay fò m ale pou m prepare. Men, n a wè yon lòt lè, m ap rele w wi, m ap kontakte w pou bagay yo mache. Ebyen, ok cheri, ban m di w pandansetan, anvan m ale, ban m di w yon bagay. Kòman mawozo la rele? Lè l bay tèt li non Debès. M pa konn poukisa l te bay tèt li non an non. Epi pou l pa bay sèvis epi l Debès. Nan kisa l Debès la? Sa nan mawozo. Ah pitit, m pap ba w manti, ou wè nèg mwen an, m pa di si m kite l oubyen si l kite m m pap jwenn yon lòt non, men l ap difisil pou m jwenn yon nèg jan misye konpòte m nan, paske misye konn abiye, ou wè pou lanmou an, bon pitit. Tout pòz ou konnen ki egziste, li ban mwen tout. Ban m di w, li gon fason li kenbe m, li pwenti m. Pitit, m p ap ba w manti, se tèt chaje. W ap byen pase vre wi. Si m ap byen pase. Son nèg konsa pou ban mwen. Bon jènjan, bo gason, byen kanpe, ki gen bon bagay nan janm li. Ou wè sa m gen la a, depi jodi a, yon di w m p ap mete l atè. Paske mwen m bouke avè l nan kay la. M pa kapab ankò, m pran twòp. Ou mèt tou kòmanse dezabitye ansanm avè l. Ah, m te abitye avèk tenten an. Ah non, ou pa menm bay sèvis menm sista. Ah, franchman non, franchman mawozo a, kòman Debès la, li pa menm bay sèvis. M konnen nèg ki rele Debès, se nèg ki bay sèvis. Ah wè. Paske depi nèg la li the best, li bay sèvis, men li pa menm bay sèvis epi l rele the best. Ki bò? Ban m di w nan kisa l the best la, nan mawozo. Ah, pa kipe nèg la pitit, mwen menm m pap ba w manti. Epi l jalou wi. Wè mwen menm pou nèg pa m nan pou m fè krim. Wè si yon fi ta vle elanje nèg pa m nan pou l wè, m pap ba w manti cheri m. Wè m ap touye l, yon moun ki ouvri bouch li ki paske pandan m touye l la m ap touye moun nan tou. Pa gon moun m ap touye pou nèg. Se cheri, m pap ba w manti wè depi m gade nèg la fò m satisfè tout bagay. M pa pale pou lanmou pitit. Sa w di m la sè m, e pou kite m ap mouri konsa? Ou konnen nou pa t janm pale sista. Non ou pa bon moun vre non. Malgre ou konn tout mizè map pase avèk sa m gen la. Banm di w cheri m pat konnen se wa si m te konnen m tap gentan chèche youn pou ou 2 bès la m te voye m te voye 2 bès la nan flòch. Bon antouka pitit m prale wi map rele w epi sak tonbe pou m ka di w. Pa gen pwoblèm non mwen map fè lè a toujou wi. Ou konnen demen si m pral travay. Men ale non pitit. Mwen kontan wè w. Mwah. M ap tann ou wi. M ap jere w wi. Dosye yo nan men w wi. Fè sa paske w konnen nèg mwen an bon bagay. Yon mòd li kanpe, li vire l fè w sa. Anmwey. N ap pale sista. E sa sè m, m ap tann ou. Jodi dimanch, si nèg la te eklere, m ta mennen w nan yon ti shopping. Al mennen w al bwè yon ti krèm, fè ti makèt. Bat jan Vanessa ap pale de nèg li, jan l gen yon bon nèg nan men l. Vanessa pap ka jere nèg sa pou kont li. Fò m met kò m deyò wi pou m pran nèg sa nan men Vanessa. Oh, kiyès sa? John? Se ou? Ti Rasta? Frédéric, se ou? Ah, pa fè jwèt sa avè m. Ou konnen m pa renmen sa. Pa fè sa. Kiyès sa? Jounen jodi a, se sa k pase. Yon madanm nan ap depanse milyon 20 pou ou, jounen jodi a, se sa k pase. E pa vre? M rele w sou telefòn, m pa ka jwenn ou. M ap mache nan tout plas la, m pa ka jwenn ou. Epi m vin pase la, kounye a se w ap site Pyè, w ap site Jan. Cheri, se pa anyen, se yon zanmi. Kòman se pa anyen cheri? M envesti anpil nan ou. Aprè tout tan m pase, m ap travay di nan Ozetazini pou m vin okipe w pa bò isi. Jounen jodi a, m pa kwè ou k ta fè m bagay sa. M di w se yon zanmi. Kòman se yon zanmi cheri? M panse se yon zanmi. M pa konn si w t ap la. Non, bagay yo pa fèt konsa cheri. An? Se tout bagay sa k ap pase la, tout non nèg sa w ap site ban m la, nèg sa yo ki nèg pou yo ye? Ki nèg yo ye pou ou? Cheri m di w se yon zanmi, fò w ka konprann sa. Se yon zanmi. Kòman se yon zanmi an? Nèg sa yo, se a nèg sa w ap twonpe m lan? M p ap twonpe w cheri. Kòman m sot jis Ozetazini, m vin chache w, vin regle bagay pou m tou al ansanm avè w, jounen jodi a se ou k fè m bagay sa? Cheri m di w se yon zanmi. Ou konnen m p ap janm fè w sa. Sa w gen la? Aprè tout deklarasyon ke m fè, ou ban m pran imilyasyon devan pòt kay manman w, jounen jodi a se ou k fè m sa. Se pa pou l'une des raisons m t ap eklate tèt ou. Manman rat, m p ap janm tounen bò kote w ankò e m p ap janm ansanm avè w ankò. Mawozo! M voye rele w. Mawozo pa menm ka bay anyen menm non epi lè gentan vin rale zam sou ou. Mesye, gad kote m manke mouri. Mesye, m pa t janm konn si mawozo a te sot nan peyi l pou l vin chache m non. Kèt mesye sa m ta fè la. Antouka m ap met may m pran nèg Vanessa. M pa gen lòt chwa non. M ap met may m ap pran nèg Vanessa. Jan l ap di m nèg sa dous la, m ap pran nèg Vanessa. M pral fè lè m ale. Bondye! Ala mizè jèn gason Ozetazini ap pase! Humm! Pou mizè m konnen m ap pase, m ap travay di nan peyi Ozetazini, mesye pou m antre madanm sa. Jounen jodi a, se madanm sa k fè m bagay sa. Ah! Nou menm nou gen mizè pou n pase. La femme! Humm! Humm! Konsa, konsa bagay yo ye. Ooh Bondye ala bagay boule mesye alon mizè map pase. Anmweyy gadon mizè map pase ooh ala bagay di papa ooh. Bro gad eta de bès menn nan America menn sak genyen menn ki eta w ye la menn gad misye nan yon peyi mesye ap fè kaka menn sa w genyen sak pase w menn. Ooh zanmi pam sa kap fèt zanmim monchè sa fè anpil tan nèg pa wè nèg zanmim monchè e pa anyen frè ayy gon bagay kap trakasem la monchè dim sa w genyen monchè m gen yon ti madanm yon madanm fè tout tan map travay di ozetazini poum vin chèchel. Aktyèlman m vin chache madanm mwen mèt la. M kwaze madanm mwen sou yon nan yon plas. M bouche je l, madanm mwen kòmanse site non nèg, li site non nèg. Bon, se pa t Bondye m t ap m t ap tonbe sou fas. Oh gad eta misye mesye, sa misye ap banm genyen la menn. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Ou nan America menn ba ou pa menm okipe fanmi w ap fè kaka. Zanmi m, se yon madanm m te renmen. Al antre limena Ayiti menn, vin mete fanm nan America kounya vin kal. Ou mawozo twòp menn. Pou sa w pa chache moun ki nan mal ou apa. Paske yon seri de limena twòp pou ou menn. Jere may ou an, a genyen menm wap plenyen an. Pa poze w menn. Chache moun ki nan may ou menn. Wap plede fè kaka, plede pran moun ki pa may ou menn. De tout fason menn, map oblije ale menn. De tout fason map retounen bak. Awa e de bès man, awa e de bès. Ou gentan fin envesti nan moun nan bagay. Jere fanmi w pito menn. Ou antre twòp fanm menn. Sa fè plizyè fwa bagay sa rive w papa. De bès papa, jere may ou tande papa. Tenten sa ou pa fè yo nan Amerika ankò tande papa. M lage li a wè, men ou jere pwoblèm ou, pa gen pwoblèm avè w non mwen. Ok patnè pam, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, Bondye ap fè m gras kanmenm. Men m pap janm tounen nan peyi sa ankò. Epi mwen menm, fini a pawòl rele fanm nan. Fini ak sa. Fini.